Lè mwen te rankontre ansanm avèk Jeff, mwen te genyen 13 an. Lè sa, se pandan ke mwen t ap sot nan dlo, epi li t ap jwe boul sou yon teren. M kite foutbòl lan epi m al jwenn li. Epi la, m salye l epi n kòmanse konvèse. E se nan moman sa, li vin kòmanse pale ansanm avèk mwen, li vin mande m èske mwen ka zanmi l, mwen di wi, pa gen pwoblèm, mwen ap zanmi l. Se depi la ke amitye a kòmanse, ki pral vin bay yon relasyon ki trè sere. Nou fè anpil tan zanmi, apre sa, an 2009, mwen vin di l wi, mwen asepte avèk relasyon an. Men se pa t yon bagay ki te vrèman fasil, paske ou konnen, mwen te gen 13 an, se pa t yon bagay ki te fasil pou paran m te aksepte. Aprè 12 janvye 2010, e paran m te vin okouran, paske te gen anpil pawòl anpil ki t ap fèt nan zòn nan. Epi li te di, manman m te di m konsa ke, a moun sa w ap pale a, fò m rankontre l, fò m konn kiyès li ye. Epi lè sa m te sou strès paske m di m pa konn sa manman m pral di l. Epi se konsa, yon bon jou, li pa menm di m si li ap vini. Epi li vini lakay mwen. Pou mwen, sa te yon viktwa pou mwen jou a. Paske m te di fòk mwen leve defi sa. Paske gen anpil moun, lè w renmen avèk pitit yo, yo toujou panse ke se banboche w vin banboche apre sa pou w ale. Men m pa t konsa. E anpil tan, anpil tan, ou ka imajine w nou gen 12 an renmen, e se pa 12 jou, se yon pakèt sakrifis ke nou fè ansanm. Nou ka imajine a 13 an pou m kenbe yon relasyon, jodi a mwen pral fete 24 an 25 septanm, sa vle di a laj sa a pou mwen kenbe relasyon an pou li rive tout tan sa a, se lanmou ke li gen pou mwen, se lanmou ke mwen gen pou li, respè, li respekte m anpil, li apresye m anpil tou, jan li renmen fanmi l, li renmen fanmi pa m menm jan an tou. Fiyanse m toujou la pou mwen, toujou konprann mwen, toujou soutni m e nan travay mwen tou, sitou lè m te lekòl tou, toujou fè tout sa pou mwen e m te santi m gen yon moun, m gen yon moun vrèman ke m ka konte sou li e paske m te toujou di m pa vle pou m gen yon moun ke m ap viv avè l e ki pa konprann mwen vrèman. Jis pou n nan yon relasyon epi nou pa ka kòmsi ale avantire nou pou n al pi lwen. M di, bon, si se konsa, m p ap renmen kounye a. Men, piske m te mande Dye sa ke m te vle a, e li ban mwen l jan ke m te vle l lan, e finalman, m toujou di sa, se Bondye ki fè m kado moun sa. Se moun pa m nan vrèman, se moun pa m nan. Alò, nou viv ansanm, ou ka imajine w aprè 12 an, nou viv tout tan sa, byen ke dan a lang pa konn pa mòde vrèman, men nou jere sa. E m te toujou tyen aske si ke n nan diskisyon, nou nan kont, fòk nou youn rekonsilye avèk lòt rapid, paske m pa pral dòmi fache. Nan li, mwen te wè yon bagay ki diferan lakay li. Lè li bò kote m, fason li pran swen m, fason li ankadre m, mwen te wè nan li yon bon mennaj. Mwen te wè nan li yon bon mennaj paske li toujou prèt pou l fè tout bagay pou mwen. Li toujou la bò kote m, li toujou la a lè pou mwen, li pa janm an reta nan vi m. E sa ki pi atire m lakay li, se respè. Li respekte m anpil, anpil, anpil. Mwen renmen sa lakay li. Depi 12 an sa ke nou ansanm, Jeff pa janm manke m respè yon fwa nan vi pa l. Se sa k fè mwen fè pami tout moun, mwen te chwazi l paske mwen te renmen l anpil e sa ki atire m vè li menm se lanmou ke li gen, li moutre m li gen pou mwen e respè tou li gen pou mwen, li afektye anpil. Lè li la bò kote m, li toujou ap fè m souri, li toujou ankadre m, pafwa menm non youn lòt nou pa fasil sonje paske mwen toujou, se papi, manmi, se konsa nou abitye pale nan relasyon an. Se prèske lè m rele Jeff, se lè m fache. Depi li wè m rele Jeff oubyen li rele m Mani, se lè m fache. Men m te toujou tyen aske ke m kenbe relasyon m nan sou yon baz de prensip. Alò, imajine w ke ou se kretyen, ou pa ka ap mennen plizyè vi diferan. Dayè, Labib pa rekonèt sa, pa dakò l tou. Se peche. E mwen toujou, mwen toujou abandone. A chak fwa ke y ap fè m ti jès e m konprann, yo moutre m sa, m toujou abandone paske m te toujou di, m p ap twonpe mennaj mwen paske si ke m fè sa, demen tou l kapab fè l. Pe enpòt jan sa ye, sa nan sans sa li resipwòk. M di ke Bondye p ap dakò sa e ke mwen menm mwen viv vi a selon sa Labib di e ke Bondye fè m gras, li ede m tou a simonte obstak sa yo. Jeff se yon gason ki ekstraòdinè. Jeff se yon gason ki kouraje anpil anpil. Lè li gen detèminasyon pou li fè yon bagay, toutotan li poko atenn objektif lan, li pap kanpe. Se sa vrèman atire m e bò lakay li. Yon gason ki inik, mwen pa kwè m ap jwenn yon gason, yon lòt gason tankou l, paske li inik anpil. Mwen renmen Jeff anpil anpil. Mwen pa kwè m ap regrèt yon jou ke m te ansanm avèk li. Li gen, bon, an gwo m ka di Jeff se yon package de bon gason. Tout sa yon bon gason te ka bezwen, an Jeff li menm, li genyen tout. Yon package, se yon package li ye. Jeff genyen tout kalite yon gason te ka bezwen pou li onore, renmen e apresye yon fi. Mwen fèk kare renmen l e pa gen anyen tou k ap fè ke m pa avèk li. Ni nan bon tan, ni nan move tan, trè byento ke m pral di wi, wi se pou lavi. Nou p ap di wi pou nou nan goumen, pou nou nan tire pye tout jounen, pou nou nan fache, men n ap di wi avèk yon kè ki sen, ki pur, epi pou Bondye kontinye wout lan avèk nou jan sa dwe ye. Fòs relasyon nou se lanmou youn pou lòt. Lanmou youn pou lòt ki fòs relasyon nou. Paske a 12 an, e 12 an ke nou ansanm, m panse si pa t gen lanmou epi la main de Dieu tou, paske si nou ka rete tout tan sa ansanm, m kwè se Bondye ki ap aji e ki ap kontinye aji nan relasyon sa. Se lanmou ki pilye relasyon an. Lanmou, lanmou, lanmou. Dieu se baz relasyon an. Mwen di Bondye, m pap gen kouraj pou m pase mizè. Jis ban m yon moun ke m renmen. Yon moun ou wè k ap ka viv avè m, yon moun ke n ap ka fè vi an, e answit, yon moun ki konprann mwen. M di, piske w ap ban m yon moun, e m konnen l ap bon, e tout sa ke w bay, se bon. Epi de la, bon, m jwenn, m rankontre avèk fiyanse m vrèman, epi depi jou sa a, jiska jodi a, m pa kache di w, sa se yon bagay ki ineksplikab. Moun sa yo ra pou twouve nan planèt sa. Ou p ap pase yon minit bò kote l e pou l pa di w papi je t'aime. Ou pa fè yon segond la pou l pa satiyèt mwen, pou l pa pichkennen m, fè m ri. Ok, sa, m renmen sa, paske mwen m pa renmen fache toutan. E lè w gen yon moun konsa bò kote w k ap fè w viv de moman ki ekstraòdinè, sa merite yon gwo aplodisman, yon gwo remèsiman. Jeff, mwen pwomèt ou m ap toujou la pou ou, mwen pwomèt ou m ap toujou bò kote w. E menm jan mwen te kòmanse deja e mwen te kòmanse e mwen te kontinye ap di w depi lè nou te renmen ke m ap toujou la pou ou, ke m ap toujou bò kote w. Ou se yon nèg ke m apresye anpil, mwen renmen w anpil e ou konn sa tou, mwen renmen w anpil, anpil, anpil. Mwen panse chak jou lanmou m ap miltipliye pou ou e li p ap janm diminye nan vi m. E mwen kwè ke w ap, e mwen espere ke ou p ap janm chanje, w ap toujou rete menm moun ou ye a pou tout tan nou gen pou nou pase ansanm e jiskaske. e Bondye anlve nou sou tè sa a, mwen espere ke w pa janm chanje avè m ditou e mwen menm tou pou m pa janm chanje ansanm avèk ou. Mwen renmen w Jeff, mwen renmen w anpil anpil. Je t'aime. Maniz, mwen pwomèt ou ke m ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. Mwen pwomèt ou, e menm si moman yo ta vin nwa, ou mèt konsidere ke w ap toujou gen nan limyè, paske mwen la pou ou, mwen la pou m ede w, mwen la pou m epole w nan tout sikonstans, mwen la pou m pran swen w, mwen la pou m cheri w, mwen la pou m ede w avanse, e mwen la pou m kenbe men w, menm jan manman m, m toujou ap swiv egzanp sa a, ki a nos jours ki toujou e tyen a ce que relasyon l relasyon l lan rete soude avèk mari l, e egzanp sa a, modèl modèl moun sa yo se yo ke nou kapab kopye. Alò mwen, mwen menm m ap di ke Maniz Pierre Paul ou pa bezwen bay tèt ou okenn pwoblèm, mwen la pou ou, mwen la pou m ede w, mwen la pou m sipòte w nan nenpòt sikonstans e m ap toujou bò kote w. Se ke w se yon moun ki espesyal, yon moun ki ideyal. Alò, mwen m tou di sa, sa se zo kòt pa m nan Bondye te sere pou mwen. M avè w pou lavi cheri.